Purchase your tracks today. Beats by SV.com. Purchase your tracks today. Rete. Rete. An nou pa t la depi maten. Kou jan w bon konsa, ou k ap pale mal de cheri. Welele. Hey, m pran. Beats by SV.com. Purchase your tracks today. Se la. La m te la. Se malad. Se malad. E sa w vin touse mwen k mete w kouche wi. Gade eta w maten an, gade w. Kenbe kò non menn, misye tou santi klen bò kote moun la. Kenbe kò papa. Yo, kot manman m pa gen. E manman w pa gen. Yè swa sa 10 è w antre menn. W ap fè manman m plede pale anpil. E mwen k al ouvè pòt la pou w mete w tou sou. Konn ap vin betize granm maten la. Ou fè travay deja? Monchè, m gen anpil la m leve monchè. Konnen w leve. Yo, m te gen sa m te di w frè. Yo, fò w konnen menn, papa nou mouri baz. E manman m k ap lite avè nou. Bagay papa nou mouri sa a menm. Ki bagay misye ap vin di la? Yo, manman nou, manman m gen 4 pitit la menn. E nou k pi gran, e nou k pou on egzanp pou yo menn. Monchè menn. Lè w leve, lè w, ki tenten misye ap di m la? Lè w leve w ap plede rantre byen ta. Ou soti depi 2 zè nan aprèmidi, w ap rantre a 10 zè tou santi kleren, kounye a w ap vin pale anpil nan tèt moun la. Yo rele sou kò non papa. Sa pa gade m non baz wap vin di m ou grangou. Yo. E manman Mezanmi kot pitit mwen yo? Manmi cheri. Kòman nou ye la? Wouch, jodi a m bezwen fè ti pale avè nou. M tap kontan manmi wè sitou sitou pou Jimmy menn. Wè li tou sou. Bon Jimmy sa kap pase w la pitit? Li tou sou. Pa fòt mwen non manmi. Sak pase? Timoun, ban m di nou yon bagay byen. Nou konnen papa nou mouri depi lontan, se mwen menm k ap fè tou e de tou pou nou. Men se kòmsi m wè nou pa gen yon egzanp pou lòt timoun ki dèyè nou an. Nou konnen m pa gen nou sèl, m gen 4 pitit. Men m panse se premye yo ki te ka yon egzanp pou lòt yo. Men m pa yon bon egzanp tankou si m ta sòti, Kòman m te ka kite timoun yo sou kont nou, kòman nou ka voye zye sou yo pou nou, paske nou gentan pa bon pou tèt nou nou menm. M panse nou te ka eseye gen konsyans pou nou menm antanke on fanm ki leve 4 pitit san papa, m panse nou te ka chanje. Antouka m bezwen fon ti pale avè nou, banm rele medam yo pou n pale. Nayou! Keyou! Vin fon ti pale a manman nou cheri. Avanse, vin fon ti pale a manman. Medam yo kounya e limena yo ye manman. Yo pa tande m ankò non. M tou di w sa. Bon, timoun, jan m te di nou an, nou konnen m gen yon bagay m bezwen reyalize, men, M rive nan yon moman prèske tout bagay prèske fin oke. Men, m pa wè kòman m pral sòti pou m kite ni Neyou, ni Keyou nan men ti mesye sa yo. Ti mesye sa yo prèske fin degringole nan men m, Jimmy nan dòmi deyò, Jimmy nan dòmi sou, Jimmy nan leve sou. M pa konnen kòman m ap fè kite nou nan men nou. Ki egzanp yo pral trase pou nou nan kay la, kòman yo pral fè viv ansanm avè nou nan kay la. Okontrè, se sista Love m te ka gen. M te ka konte sou li pou l te voye sou nou, sista Love pa pase, li pa mande, li pa enfòme antanke grand sè. Enben manmi, pwojè a bon, men w poko janm di nou kisa w bezwen fè la non. Bon, pwojè a men ki pwojè li. Nou konnen depi lontan timoun, nou pa gen papa, se mwen menm ki manman, mwen menm ki papa. M vin reyalize peyi Dayiti pa ofri moun anyen. M te gen yon pwojè se jwenn yon viza, pati pou m al chèche lavi miyò pou nou. Jwenn yon viza, pati pou m al chèche lavi miyò pou nou. Enben manmi, sa bon wi. Sa bon men, kòm e tati m pa pase ki Eske wap kite medam yo avè nou oubyen se yo pral jwenn tati nou? M pa Men cheri, se paske m pat ka kite medam yo avè nou, paske se ti sè nou medam yo ye. Men ki egzanp nou pral trase pou medam yo, paske nou sòti lè nou vle, nou rantre lè nou vle, nou nan dòmi deyò, nou nan dòmi. Ah manmi m grangou, m grangou manmi. Ou pa fè anyen menm. Epi ok mes amours, m te prepare yon ti kafe ki te pou nou sou tab la la, m ta fè yon bagay nan kwizin nan, banm al fin prepare l, al bwè kafe toujou. Enben ok manmi, mèsi. Dakò cheri. Ay di nou nou pap chèche anyen pou nou fè, paske nou pran pòz demwazèl la, nou pa ka netwaye kay la, gade chita yo, gade. Ey, ey, vin ranmase sa w la kache a. Manmi Soso! Nou la wi, kòman w ye la? Ebyen ok manmi. Ok manmi se. Ah yo nou poze misye kap fè moun pale anpil gade wè jel nan tou koud li sou. A 10 èl rantre frè lap frape mwen menm ki vin metel kouche la frè. Yo misye pa tande moun baz li pa tande moun lè map di papa nou mouri byen lontan fòl pran tèt li lap di oh sa pa gadel sesi e plezi sesi sela. Sa nèg la ye a fòl montre nou sa non. An ou kore misye? Ah mwen nou nan menm ran. Yo sa regle menm frè m wè figi a pèchi. Yo, e poutan menm pwoblèm wi frè. Hein sa gen? Se Josiny. Ah. Jan ye la pa pa gen pwoblèm monchè. Gade misye gade gade mwen monchè. Hein sak pase? On ti dam m rankontre menn, sa w konnen. Manzè fin ban m nimewo l, m ba l pa m nan. Manzè di men se li k pou rele m avan paske telefòn pa l la konn nan men manman l. Rete! Bon, chèche t ap tann apèl manzè se madanm. Ah wi, yo bon sou ou baz. Antouka mesye bagay ye konsa. Mesye, dimanch fò n ta fè on ti vire. Wè? Hein, li gentan tande, li gentan tande. Ou pa san ankò non. Ah. N ap rive nan chanpiro a la mesye. Toujou gen fanm la. Lit lit. Yo, sa w fè la? Ou pa sou sa? Antouka, kòm m pa tèlman soti, men ou konnen m pa vle fè mòde a pale, men kanmenm, ou konnen m prèske pa soti. Yo, n ap soti non lè pou n antre bonè men. Paske wè menm mwen menm m pa fè pou fè mòde a pale. N ap wè sa n ka fè. Mwen renmen sa wi. Nou la. Premye fwa w bay yon bon avi, frè. Kisa ou konsa? Wè l kore misye? Li kore misye. Wè yo annik pale li de soti, wè je l gentan bon. Gade eta l. Kòman sa m gen an? M pa pou son souflèt. Mesye m kòmanse gran E ou pi piti wi frè. M ka goumen a misye. Bon misye, misye pa ban m egzanp non baz. Manmi Soso pa gen anyen pou nou. Pa gen anyen la. M Gade. E bay sou moun sa k pa bon nan ou a wi. E mwen m pa nan bagay sa wi. Gade. Misye sou moun anpil wi men. Gade si m pa fè m ti bagay nan sa frè m. M tou grangou panse m pral rete la konsa. Depi nan machin nan misye ap plenyen wi men. Misye e sal fè fè vin la pou lòm. E pa e pa la tout bagay la men gad jan misye sou moun mesye. Etranje m ye sèvi m papa. Nan kay la deja mesye. Sèvi m frè etranje m ye. Wè misye pa moun serye ba misye ti kafe pou l bwè ay di ou gade ou pran ou pa ba nèg la. Lè w lakay ou moun ki pran bagay pou ou. Lakay mwen m ye. Lakay ou ye la baz. E pa frè nou. Gade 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 eta misye pa janm chanje non frè li toujou visye depi lontan. Ou pa vle? Ba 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 di ba GF menn. Ba GF. Sante. Gade. La fè chanri sou nou. Gade yo misye visye. Pa enben la. Enben enben. Enben, fò di, w ap ranplase pa. Kòm pa mouri lontan, w ap ranplase l kounye a. Gade anba tab la non. Gade anba tab la. Oubyen antre nan chanm nan al gade. Gade, gade eta misye. Depi talè m ap pale w, ah m tande m. Men kon parèy ou a parèt epi l di w gen soti wi gade. Ou sou sa. Ou sou sa. M pa enterese, m ap pran toujou. Ou mèt bwè baz, mèt bwè. Ebyen antouka mesye mwen m sou sa dimanch, dimanch n ap soti a sa n panse? Enpòtan man. Pa cho. Antouka fò n ta, tankou fò n ta al anvan mwen a misye. E, e, nan jwenn nou. Lè fini jwè sa m toujou sou. Fò m voye je sou li men. Malgre nou nan Se dèyè moto a ou pral pote misye, mache ak yon kòd wi. E poutan m pap kite misye kondi non frè. Anvan y al dòmi deyò. Yè l rantre tou sou. Bon a e sa k plezi a pou nou? Mwen m pa di m pa pran l non. Men fò n jere sa mesye. Plezi a enpòtan. Plezi a enpòtan mesye. Gad eta misye menn. Men mesye, antouka m kontan wè nou mesye. Nan, yo misye, gade, misye fè ponyèt, figi l byen fre. Bagay. Ou wè sa l sot di talè a, depi nan machin nan, ya m ap plenyen. Sa vle di, li gen machin kounya. Li gen machin kounya. Ah, ou gen bagay nan men w. E wè sa kèk ti fanm k ap ba misye sponsor, frè. Nèg sa yo, jirèt yo ye. Jirèt yo ye. Premye ti nimewo m jwenn ba di sa k rive m frè. Ah! M bliye, m bliye frè. Dat nou gen fanm kap okipe nou n pa achte yon machin. M ta joure nou. Sa k fè w pa achte l tou? Mwen menm frè. Ou pa wè lè fanm yo banm kòb sa m fè avè yo? Wi, m achte m achte sandal, m al fè krèy, se sa. Ou konnen m renmen moun pa nou an anpil. Tank m gade, m gade sa, sa k sou nou. Serye men m pè l. Kote w pè la menm? Papa. Vrèman, ou tande frè. Enben antouka mesye nou planifye pou dimanch. N ap swit. Bon lage menn. Yo nou pap ka rete non frè. Enben m te kontan wè nou gade ou fè ou fè gade ou fè ponyèt ti figi w byen pèch. Fè wi menn yo. Enpòtan. Manmi Sofia genlè n pa rete non. Genlè mwen pral fè yon lòt bagay. Ale. Epi ok mesye m yo bagay la poko bon non. Ok. Epi ok yon lòt fwa. Nèg yo gentan bwè kafe. Ya ma bwè kafe, ya ma visye li ye manmi, li gentan bwè. Yama sa, mizè map pase avèl la. Yo enben, nan bwè kafe non men. Gade, kenbe kò nou, kenbe kò men. Rete. Gade eta misye. Antouka papa. Yo sèvi m non men. Kòman m sèvi w la? Konsa fè men, moun yo sèvi. Ah monchè. Mwen t avè w. Monchè. Men papa wè pou Bondye m fè sa wi jwè. Pou Bondye baz. Yo pou pa vide anpil. Kòm vide anpil la. Gad ou tou sou a m ka kenbe kò w. Gade, gade tan misye menn. Mezanmi sista cheri dat m pa wè w. Kòman w ye sista? Apa w lage m nèt pitit. Ou konnen m gen tout timoun sa yo nan men m e nou m gen kòm fanmi ou lage m ou pa janm pase wè m kòm mi avèk timoun yo. Ale pran chèz pitit, pran chèz pou chita nou gen koze pou nou pale. Mezanmi sista chita. Sista kòman w ye menm? Sa w regle pitit? M la, timoun ap fè bouch mwen pale pitit ou konnen. Mezanmi sista sa w regle menm? Kòman tout bagay ye? Pou jan w lage m konsa pitit? M pa lage w, m pa lage w, ou konnen. Bon konnen ou ki grand sè m sista, se ou m gen kòm fanmi ou lage m konsa avèk timoun yo sista, timoun yo fin degringole nan men m wi. M gon sèten Jimmy ak Jod la kòmè yo tèlman fè bouch mwen pale sista, m pa konn ankò menm, m pa konn sa pou m fè timoun sa yo fin nan menm sista. Shit man. La kòmanse raz wi frè, tann dat mwen vle mete m chita la menm, lè se nèg yo tap rive sou mwen menm. Mwen t gen bagay pou m al regle menm, m gentan la menm. Nèg yo fin planifye yon soti menm, se pa dat. Kilè l ye menm? Ah. Oh! Apèn m ap pale la wi frè, m panse n pa sou sa ankò menn. Kot nèg yo? Ou konnen depi se plezi m pa ka pa la. Ah monchè. M gentan prèske fin koule gwòg la, ou konnen menm lè m pa ka ale fò. M jere ba yo. E frè nou ye menn. Ou konnen genlè lòt nèg yo poko vini. Yo poko vini. Ou genlè te tou vide mwen. Alèz mwen. Mezanmi sista pou mwen menm panse se sòti ou sòti ou ale kèk kote ou pa di m sa. Mwen ou pa mande ou pa enfòme m pa konn kòman ou viv m pa konn kòman ou. Bon mesye kote nou prale la? Tati. Apa nou chanje nou kote nou prale? Ah manmi nou te pran yon ti randevou a Yama GF. Bon nou te gen randevou nou pa janm di m sa se kounye a m wè nou chanje nou nap nèk sòti. Mezanmi nou menm ki granmoun nou isi a. Nou pa mize tati. Mezanmi sista ou wè sa m tap di w la ou wè kòman ti mesye yo fini nan men ou wè nou nan reyalite ou wè sa m tap di w la mesye yo fini nan men lè ou wè yo sòti la yo.